kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon videyo pou nou. Nou gentan wè tit videyo a deja. Videyo a m pote, videyo a m, chita m chita la m di konsa, ah, ban m fè yon videyo. Ok, videyo m vle fè jodi a, m vle pale de ki siy mari m te ban m, e ki te moutre m, e ki te fè m renmen l, ki te fè m damou l plis, ki te fè m asèpte e la, tout sa yo nèt. Ok, m ap mande si nou poko abòne chanèl la, m ap mande pou nou abòne li kounya. M pa konn sa n ap tann. Abòne! Antre nan fanmi an. Poukisa nou gen pwoblèm? Poukisa nou pa vle abòne? Abòne chanèl la, nou grandi ansanm, nou ayisyen, nou met tèt nou ansanm. Antre nan fanmi an. Abòne chanèl la silvouplè. Mesye dam, zanmi m yo, fanmi m yo, abòne chanèl la pou chanèl la ka grandi, pou nou ka moute, pou nou ka, ou konprann, pou nou ka moute anwo. Ah. Ok guys, an nou be serious right now. M ap mande, m ap di mèsi a tout moun ki deja abòne deja. M ap di nou mèsi, on mèsi a nou tout. Mèsi, mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. Nou pa konnen m, nou antre nan fanmi an san m pa bezwen fòse nou. Nou antre nan fanmi an, m di nou mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi. Anyway, ann ale sou nan. Ok, zanmi m yo, m ta renmen ba nou istwa de jan mwen menm avèk mari m te rankontre, pou tout sa yo. Men se pa aswè a, se pa kounya, paske, wè, timoun ap fè lòbèy, wè, se pou sa m pa ka fè videyo. Skylar, stop! So, m ta renmen ba li, but, l ap twò long, paske m pa renmen fè videyo long, bagay sa yo. Anyway, yeah, mwen avèk mari m, ansanm ak mari m, depi m antre isi, m te antre a 13 an, m te antre nan avril, m te 13 an, m ta bay 14 an, so se lè sa m te rankontre mari m nan 14 an. M sonje te premye festival yo te fè 2003 oubyen 2004 nan Bayfront lan, Bayfront Park, se la, se premye dat nou, se premye dat nou, se la nou t ale, bagay sa, ou konprann, tout sa yo. So, nou ansanm lontan, e se tout zanbo zanmi m, tout sa yo nèt. So, on ti istwa, nou te gen 7 an renmen, nou gen, kounye a nou gen 8 an maryaj. E nou, ou konprann, nou gen ti kont, bagay sa, sa ap vini nan istwa. Se pa sa m vin pale, m vin pale ki sin ki te fè m damou mon mari. Ki te fè m damou mari m, mon mari, bon zanmi m, bon tout bagay, I don't know. So, e premye bagay li te fè, m gade. Premye bagay m sonje, gen anpil bagay, e lè every time m ap panse de sa, yo ban m chill, yo ban m chè de po, because, I don't know, m still gen, I don't know, yo fè m feel special, I don't know. Ou konprann? Yeah. Bon m gade, premye bagay mari m te fè pou mwen, m kwè, lè m te nan nevyèm ane, 9 grade, 9 grade, lè m te nan middle school, m kwè high school, yeah, 9 grade is, yeah. Lè m te high school, on lè m te kite valiz mwen nan yon bòs. Kounye a m pè pou manman m pa konnen. Kounye a m rele, lè sa mennaj mwen te, m rele nan telefòn, e m di m pèdi valiz lan, m pa vle manman m joure, bagay sa yo. E m pa t konn ki bòs, m pa t konn ki bòs li te ye. M M pa wè paske m te fè prèske, m te gen 1 an isit. Prèske 1 an, m pa kwè m te gen 1 an. M pa t konn okenn kote, ou pa konprann? Just m pran bus lan, manman m te konn moutre m bus lan, men ki kote m pran bus lan, men ki kote m desann. So, m pa t konn anyen ki bus, ki nimewo bus, okenn bagay. E m di l konsa m pè di valiz lan, m pè pou manman m pa ban m kou, m pè pou manman m pa joure m, bagay sa yo la menm. Li di ok cheri. Li pa gen machin, li pa gen machin, li p ap travay, nou youn p ap travay. So, la menm la li mande manman l, pa konnen la li mande manman l kòb, pou li pran, oh, that was, I feel so special. Ti kòb li, ou wè l ap moute nan, e li pran bus lan. Timoun sa ban m pwoblèm. Wi, yo pa vle m fè videyo a non. Yes, kounye a, so, li pa t gen machin. Li pa t gen machin, m pa konn, li pa t gen machin pou wè moun nan, pou wè timoun kon li, nou toulede se yon timoun nou ye, nou p ap travay. Pou li menm li di konsa, oh, baby m pa vle pou yo ba w kou, m pa vle pou yo bat ou. Li menm li pran bus. Li pran bus pou l al rete nan stop sign m te ye, li di m di ki kote m te ye. Li konn kote lekòl lan te ye. Kounye a m di konsa men kote m kite nan 103. M te lekòl nan Turner Tech. Si gon moun ki te lekòl nan Turner Tech, hi! Yeah, m te lekòl nan Turner Tech. And then, nan 103. So, lè m ap desann nan 103 la, m kwè nan 7 Ave, m kwè 7 Ave oubyen dezyèm avenue, yeah. 7 or dezyèm, I don't know. E, so, m di konsa, men tèl kote m kite valiz lan. Oh my goodness. Kounye a, pou li menm li di konsa, oh, l ap al chache, paske li pa vle pou manman m ban m kou, bagay sa yo. Kounye a, lè sa nou pa t gen telefòn, li pa t gen telefòn. Paran m te sispèk, but manman m pa t konnen, manman papa m te Ayiti. E manman m pa t konn anyen, pa t ko konnen m te gen mennaj, bagay sa yo. So, men mari m nan menm di konsa, oh, lè l ap esplike m kijan li jwenn bagay la, oh my goodness. Kounye a, li di konsa, chak bus ki pase, li kanpe bus la, li chache valiz la. Oh my goodness. Li chache valiz la, li chache valiz, li pa wè valiz la, li kanpe ankò, li tann yon lòt bus, li tann yon lòt bus, jouk li jwenn valiz la. Li vin jwenn valiz la, jouk leswa, li vin frape fenèt lan, vin pot valiz lan pou mwen. Sa e premye bagay li te fè. Dezyèm bagay ankò, m te konn ale legliz. Oh my goodness. No, hear me. She don't want to stay here. Ok, dezyèm bagay ankò li te fè pou li te montre m li renmen m. M sonje, m te konn ale legliz, depi Ayiti, m leve nan levanjil. M toujou ale legliz, ale nan reyinyon, ale nan sesi, ale sela. Kounye a, m te konn ale legliz. Kounye a, m te envite nan legliz lan. Wè. M te vin envite nan legliz lan. Ay, kouche, kouche. M te envite nan legliz mwen an. Li vini. E la konsa, li vin rankontre tonton m. Kounye a li vin mache nan legliz lan chak jou. Pa gon jou m pa nan legliz lan, li pa vini lè aprè midi. Chak aprè midi nou toujou al nan reyini, al nan practice. Nou toujou al nan, pou nou al practice, pou nou te nan, pou nou chante, pou nou al sesi, pou nou al sela. Ou wè li la ansanm avè m, bagay sa yo. Lè legliz lan ap fè, mennen nou soti nan Disney, bagay sa yo. Se nou, n ale. Ah, yeah, long story. Yeah, and then, Twazyèm bagay ankò, se sa k fè m plis renmen l paske li pa t ap travay. Li pa t ap travay. Lè manman l ba l yon kòb pou l al lekòl, lè manman ban m yon kòb pou n al lekòl, pou n ap pran kòb sa pou n al nan movie. Wi! Pou n ap pran kòb sa, mele kòb yo ansanm, n ap konte kòb yo, pou nou gade konbe kòb, pou nou, si nou ka al nan movie avè l, pou nou al sesi, lè w tande movie an. Paske nou konnen se timoun nou te ye, se la nou te konn pran plezi nou. Yeah! So, lè w tande movie an, ou konnen, on and make sure, baby, make sure. Make sure ou mete jip. Pa mete pantalon. Ou gentan konprann. Yeah. So, pou l al pou nou, pou manman m, lè manman m ban m yon ti 5 dola, pou manman m ban m yon ti 5 dola, nan semèn nan nou pran l, nou bagay li, e nan vandredi oubyen nan samdi pou nou al fè yon ti date ansanm, sa te fè m plezi, sa te vin moutre m plis li renmen m. Ok, ok. Apre sa ankò, si mari m te moutre m ankò, se lè, ok, m p ap lonmen non moun sa, but m ap rele entèl. Se lè entèl te fè yon timoun, chita. Se lè entèl te fè yon timoun, nou te gen chanm ansanm, sit down, sit down, go. Nou te gen chanm ansanm, kounye a li te vin fè timoun nan, and then apre sa m vin ansent. Non, se pa pou, m pa kwè, yeah. M kanmenm ansent. I don't know. Yeah, lè li vin ansent, m kwè, entèl te ansent. Kounye a, timoun nan fèt, bagay sa yo. So, menm si nou te konn gen yon chanm ansanm. Kounye a gen timoun, li gen, I don't know. M pa ka nan kouche avè l, m pa ka nan menm kabann avè l, m ka frape, m pa konnen. So, m deside pou tèt pa m. M deside pou tèt pa m, m te vin kouche nan salon atè an. M te vin kouche, lè m ap di mari m te boyfriend mwen. Lè m ap di sa, pou wè li menm, li kite kay li, vin kouche. E lè sa, manman m te gentan konnen bagay sa yo. Paske nou te gentan gen yon bann tan ansanm. Kounye a, se lè sa, e pou l ap kite kay li, vin dòmi avè m atè a ansanm. Lè sa, nou te timoun, nou te gen ti travay, but pa t gen afè. Apre, li te fè achte yon machin, e yon machin, premye machin li te achte, yon Grand Prix, e nou t ap peye, nou t ap make payment bagay sa yo, so, e basically, nou te timoun, nou toulède te timoun bagay sa yo, so. So, m ap kouche atè a, li kite kay li, li vin kouche avè m atè a. So, apre sa, se nan konsa, yon lòt bagay ankò li te vin fè, lè m vin ansent, pou li menm, machin li te renmen an, li te renmen a mò, li te t ap make payment, li te kòmanse ap fè make payment la avèk machin nan, pou wè l ap bay machin nan pou kisa, pou mwen menm. Pou sa, pou mwen menm nan, paske pou li gen responsab li te vin, li te vin retire, vin bagay, lè li vin konnen m ansent. Paske nou te, se yon story time, paske nou te ap eseye fè timoun depi m 18 an. Se pa menm 18 an, avan 18 an, paske nou te, paske avan, te m kwè 16, m kwè 17 an, tèlman nou te close, nou te love, nou te, nou konnen, lòt timoun. Depi 17 an, n ap eseye fè timoun, jouk 18, non, m te kwè 18 an, nou t ap fè timoun. Nou pa t, m pa konnen Bondye, plan Bondye pa t la, bagay sa yo, nou potko ka, nou potko, lè nou pa t potko rive. Nou, so, m vin fè, lè m vin 20 an, 20, lè m gen 20 an, Kounye a, se lè sa m vin gen premye pitit mwen an. E, so, lè m vin ansent, lè m vin ansent, kounye a pou wè l ap bay machin nan, paske li konnen se reskonsablite l, li bay machin nan pou nou menm k ap sanble kòb, pou nou move, oubyen manman m se yon kay l achte. So, nou, ti kòb, chak kon nou touche, kòb la pa menm kont, men m konnen lontan, w ap touche 7 dola pa è, bagay sa yo, li pa t menm anpil. So, nou potko gen taks, nou potko gen anyen. Pou nou menm ap pran ti kòb sa yo, se ti kòb sa yo pou n ap mete ansanm, pou n ap mete yon kote nou ouvri yon ti bank, nou mete ti kòb sa yo yon bagay pou nou move. But, lè nou vin panse, lè n ap pale, n ap pale, m di konsa, e lè, e sa fè nou pa fè yon chanm kot manman m, e dèyè kot manman m nan, paske dèyè kot manman m, lè li te achte kay lan, li te gen yon kote te gentan glasi. Li te gentan gen kote dèyè a te glasi deja. So m di konsa, sa fè nou pa fè yon chanm la pito. And then, lè nou kòmanse save, lè nou kòmanse bagay, lè nou kòmanse pou nou ka soti. Kounye a, se lè sa, ou wè chak kon li touche, ou wè n ap mete ti kòb nou ansanm, ti kòb nou ansanm, jouk nou vin chache moun pou fè ti chanm nan pou nou, pou timoun nan vini. Ah, I don't know. And then, m ap gade ankò, kisa li te fè ankò. Let me see, let me see. Wè. Yeah, mari m fè yon bann bagay. Paske lè m fin fè timoun nan, lè m fin fè timoun nan, lè nou fin fè timoun nan, kounye a, nou vin pale de maryaj. M te bay marye nan kot, bagay sa. Kounye a, li di konsa, oh, pito nou fè yon sèl, yon pi bèl maryaj. Ah, I don't know. E, m di Bondye mèsi anpil. E anpil, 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 paske li chwazi. Paske si pa t Bondye avèk mari m, m konnen m te ka nan, ap tout devni, m te ka gen menm konbe papa pitit. Paske m gon mari ki vrèman renmen m. Li vrèman renmen m e nou, like, love nou vrèman strong, nou vrèman bagay, nou toujou, I don't know, menm si nou gen yon kont la, yon moun, I don't know, yon story time sa ap ye. Anyway, se sa m te vin pote pou nou, m te ka di nou ki sin mari m te fè pou l, ah, mari m pase anpil mizè. Anvan manman m aksepte mari m, ou konnen se manman m te, papa m te Ayiti, se sa manman m te vin chache m. So pou wè lè m ap pran baton pou mari m, lè m ap pran baton, lè m ap pran baton, bagay sa yo, I don't know. Alright, guys, I hope nou renmen ti istwa, se pa istwa, m pa konn sa ye, e sin sa, bagay sa yo. Sa m ta di, yon konsèy m ta ban nou, si nou gon relasyon, si nou gon yon relasyon n ap bagay, chache sin, paske, anpil lòt bagay ankò, m bliye di nou sa, paske pandan m ap, lè m ap kouche atè an, pandan m ap kouche atè an, manman m, se sa k plis fè m vin plis in love avèk mari m, paske li pa janm di a manman m, li pa janm di e, li pa janm derespekte manman m, li pa janm derespekte papa m. E menm yon lè, lè m t ap kouche atè an, lè manman m wè mwen menm ap wè nou ap kouche atè an, manman m ofri nou kabann nan. Manman m ofri nou kabann li pou l kouche atè. M di, kounye a, lè manman m di m sa, m ay di mari m nan sa. Mari m nan menm di konsa, oh no, p ap janm fè yon bagay konsa, bagay sa yo, e pa sa m te apresye sa anpil, paske gen gason ki t ap fè manman w kouche atè, pou, si w wè yon de m fè sa, E m apresye sa anpil paske anpil moun te ka di, oh, poukisa ou konprann? Paske lè sa moun sa pa renmen w vre. Paske si yo wè manman w te kenbe w, ki te pote w 9 mwa nan vant ou, pou wè moun, manman w ap desann kabann ba w kouche, and then, yeah, sa te fè m plezi anpil, paske I'm doing the video, I said be quiet, right? But it's hot. It's hot. Okay, shut up! But it's hot. So, sa te fè m plezi anpil, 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 paske konbyen fwa e mande nou pou nou vin sou kabann nan, pou nou vin kouche, bagay sa yo. Kounye a li di, non, nou pa fè sa, paske menm jan li pa vle pou manman l. Menm jan sa li pa vle pou manman l, li pa ta vle pou manman m tou. Sa te fè m plezi, sa montre m li renmen m, li te vle fè yon vi avè m, li te vrèman renmen, li te vle, I don't know. Ou konn sa m ap di w lan, but se sa k te vrèman pran kè m, li te vrèman pran kè m paske li te toujou. So, sa e ti, se sa m te pote pou nou.